Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Tout frè mwen avèk sè mwen yo, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Kòman sa ye pou nou? Nan non Jezi Kris, nan non Bondye lavi an, mwen panse ke tout bagay anfòm pou nou, tout bagay an plèn sante. Nou beni non Bondye, nou gloriye non Bondye, nou manifeste non Bondye pou sa. Jodi an, nou vini avèk yon bèl ti videyo pou ou. Videyo ke nou pote pou ou jodi an, li baze sou konsekans de la chute nou yo, ki pral atake peche nou yo. Se ti videyo sa ke nou pote pou ou. Avan ke nou ale pli lwen, n ap di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne avèk chanèl lan. Ou menm ki poko gade videyo nou yo, al gade videyo nou yo. Bondye ap beni w, Bondye ap ankò vide gras li nan lavi chaken de nou menm. Bondye beni nou, Bondye fè nou gras. Pou nou kapab kòmanse avèk tèm ke nou vle debat ansanm avèk ou an, premyèman, nou pwal fè w konnen ke Par la chute, le péché entre dans le monde. Nou vin fè w konnen pa ki mwayen ke peche sa li menm li vin antre nan mond lan. Peche sa li menm li pral antre nan mond lan, se pa rapò avèk chite ke nou vin chite an, imedyatman ke nou vin chite an, peche sa li menm li pral antre nan mond lan. Li pral antre nan mond lan. Li pral boulvèse totalman lòd de la dans la création. Kisa peche sa li menm, chit sa li menm li gen pou l fè? Li pral boulvèse totalman, totalman ke li pral boulvèse lòd de la création de Dieu. Ann ale. Pou nou antre nan liv lan ki dirèk pou ou, nou pwale dans le livre Romains chapitre 5 le verset 12. Nan liv Romains chapitre 5 le verset 12, n ap li l pou ou. Li di, se poutèt yon sèl moun peche antre sou latè. Peche a louvri pòt pou lanmò. Se konsa lanmò vin pou tout moun, paske tout moun fè peche. Ann ale. Labib fè nou konnen nan liv Women an, se poutèt yon sèl moun ke peche li menm li antre nan mond lan, imedyatman ke peche li menm li vin antre sou latè, li vin layite kò l, li vin banboche kò l, li vin ouvri kò l sou latè. Peche sa li menm kounye a li pral ouvri pòt pou yon lòt bagay. Imedyatman chit la li menm, chit nou yo vin ouvri pòt pou peche kapab antre lakay nou. Imedyatman peche sa ke li menm antre l antre li pral ouvri pòt li pou yon lòt bagay. Sa ke l pral ouvri pòt li a, l pral ouvri pòt li pou lanmò. Li pral di se poutèt yon sèl moun peche antre sou latè. Peche a louvri pòt pou lanmò. Se konsa lanmò vin pou tout moun, paske tout moun fèt, tout moun fè peche. Imedyatman ke tout moun fè peche, tout moun chite, pòt peche sa louvri pòt bay sa ki rele lanmò a. Kounye a lanmò sa li menm li vin kounye a ap domine. Li vin ap domine. Se sa. Se imedyatman ke ou chite, se imedyatman ke ou kite prezans Bondye, se imedyatman ke ou ale lwen de la, ou ale deyò prezans Bondye, imedyatman ke ou ale deyò prezans Bondye, ou vin chite. Chite sa w vin chite a, kounye a peche a li menm li vin antre. Imedyatman ke peche a li menm li vin antre, li vin fè w ap komèt yon seri de zak ke ou pa ta dwe komèt. Li vin fè w ap fè yon seri de bagay ke w pa ta dwe fè. Se lè ke peche a li menm, li jwenn kote pou l antre. Se lè chit lan li menm, la chit vin ouvri pòt la bay peche a. Epi peche a menm li pral ouvri pòt bay lanmò. Epi tout moun gen pou yo mouri. Lè nou ale nan liv Women chapitre 23, Women chapit, Women 8, le vèsè 23. Lè nou ale nan Women 8, vèsè 23, li pral di w le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Wè? Li di w, Salè peche a se lanmò ke li ye. Imedyatman ke ou peche, imedyatman ke ou peche, ou mouri. Fizikman. Ou pa mouri, ou pa mouri, ou pa mouri fizikman, ou mouri espirityèlman. Imedyatman ke ou menm, tande, tande byen sa m di w la wi. Imedyatman ke ou peche, ou kite chit la antre lakay ou, kounye a ou vin sòti deyò prezans Bondye a, ou pa mouri fizikman, fizikman ke ou ankò vivan. Men lè nou pwale sou le baz espirityèlman, sou le baz espirityèlman, ou se yon moun ki mouri. Ou se yon moun ki mouri, ou pa vivan ankò, ou mouri, paske peche a li rasinen lakay ou, peche a vin pran nesans lakay ou. Imedyatman ke peche sa li menm li vin pran nesans lakay ou, li pral tiye w fizik, espirityèlman. Imedyatman ke l tiye w espirityèlman, lè sa w dekonekte lakay Bondye. Ou pa konekte avèk Bondye ankò. Se sa ke otè lan pral reyalize l, ke l pral di, Le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Imedyatman ke nou menm nou fin peche, nou mouri espirityèlman. Kisa ke Bondye nan amou l li menm li gen pou l fè pou nou? Li pral, sa pral di w, wi, li di w konsa, le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, don ke Bondye bay gratis lan, kisa ke li ye? Se Jezi Kris li voye vin moute sou le bwa di kalvè pou nou. Nou pwale nan menm sou la kesyon de la chit lan. Kisa konsekans lan li pral pran sou le plan fizik? Konsekans ke l pral pran sou le plan fizik lan, premye ti sou pwen ke li pral gen sou le plan fizik lan, li pral atake sa ke, l ap vin avèk sa ki rele de soufrans. L ap vin avèk sa ke yo rele maladi. E l ap vin avèk de fatig. L ap vin avèk de fatig. Lè nou pwale dan le liv Jenèz chapitre 3 le vèsè 16 a 17, n ap li pou ou konsa, n ap li pou ou konsa. Li pral di w konsa, li di fanm lan, lè w ap fè pitit, m ap fè soufrans ou vin pi rèd. W ap gen pou w soufri anpil lè w ap akouche, w ap toujou anvi mari w, men se mari w ki va chèf ou. Li prale nan vèsè 17 la, aprè sa, li pral di, aprè sa, li di Adan, ou koute pawòl madanm ou, pa vre? Ou manje fwi pyebwa mwen te ba ou lòd pa manje a. Poutèt sa ou fè a, m ap madichonnen tè a. W ap gen pou travay di toutan pou fè tè a bay sa ou bezwen pou viv. Ann ale. Lè n pral pran sou le plan, sou le plan soufrans lan. Se la ke li pral rele. Li pral rele fi an. Imedyatman ke li pral rele fi an, kisa ke li pral di fi an? Li pral di fi an, ou gen pou fè pitit, men lè ou pral fè pitit, w ap redi anpil. Ou pral gen yon pakèt doulè, tranchman, tout pral vini. Men se moman ke nou menm nou vin chite, se moman ke nou ale lwen de prezans Bondye. Se moman ke nou mouri espirityèlman. Se moman ke nou ale, nou kite, nou kite prezans Bondye. Kounye a nou kite se mond lan k ap domine. Nou kite se mond lan k ap domine lavi nou. Nou pa ankò konekte avèk Sentespri a. Nou pa ankò konekte avèk la pawòl de Dye. Imedyatman ke nou pa konekte avèk la pawòl de Dye, imedyatman ke nou pa konekte avèk Sentespri Bondye, lè sa ke nou vin mouri espirityèlman, mouri ke nou mouri espirityèlman, don ke Bondye pral ba nou gratis lan, li pral ba nou l atravè de Jezi Kris, ke l pral voye moute sou le bwa di kalvè pou nou. Se sa ke n pral pale sou le pran, lè n pran soufrans lan. Lè n pral pran sou le plan maladi an, nou pral soufri yon seri de maladi ke nou pa t janm konn wè. Yon seri de maladi ke nou pa t janm konn rankontre sou wout nou. Se lè ke nou kite prezans Bondye. Se lè ke nou ale lwen de la. Se lè ke nou vin chite, Bondye mete nou deyò. Se sa ke l di n. Se kòz yon sèl moun ki fè peche antre nan mond lan. Imedyatman ke peche antre, li menm li vin ouvri pòt pou lanmò. Lanmò li menm, ki sa l la? Li vin ouvri pòt pou tout moun. ki sou latè yo gen pou yo mouri. Tout moun sou latè gen pou yo mouri. Se sa l ye frè m yo. Se sa l ye sè m yo. Li pral pran, li pran sou le plan soufrans, an menm tan l soufrans lan, kounye a l vin pran maladi, kounye a l pral pran fatig. Kòman l pral pran fatig lan? Se lè ke Jezi Kris rele Adan pou l ba l santans pa l, ke l pral di l, se pou w manje yon pen, se avèk swe nan fon w, kouraj ponyèt ou, ou gen pou redi di. Nan moman ke w pral redi a, nan moman soufrans sa yo, ke ou gen pou fatige, ou gen pou vin dekouraje avèk lavi a, se la ke w pral fè rankont avèk dè fatig, avèk dè dekourajman sou wout lan, ki pral pèmèt ke ou menm kapab rive yon nivo pou kite Bondye, ou menm gen pou rive nan yon nivo pou ou fè menm ta menm fè santi ke Dye pa egziste ankò, paske la soufrans pa dous, mezanmi. Soufrans lan l pa dous, gon de soufrans ke w ap soufri nan maladi, gen de soufrans ke w ap soufri. Li menm pèmèt ke ou chite sou wout lan. Li pèmèt ke ou chite sou wout lan. Fatig pral domine. Maladi vin domine. Soufrans vin domine. Se lè ke nou chite. Pandan ke nou chite an, chite sa li menm li tou ouvri pòt bay lanmò. Tout moun gen pou yo mouri. Lè nou te deja di w nan Women chapitre 6 an, le vèsè 23, kote gen lou salè peche an, se lanmò ke l ye. Imedyatman ke ou peche, ou mouri espirityèlman. Ou pa mouri fizikman, ou mouri espirityèlman. Lè nou prale pi ba ankò, nou prale premyè pwen n te pran, sou pwen n te pran ki te di w la soufrans, nou prale lavi sur la tè vin degrade, vin ostil. Sur la tè kounya, lavi an vin degrade, li vin ostil, vi an vin pa dous, vi an vin konplike. Lè nou prale nan Jenèz chapitre 3 ankò, le vèsè Jenèz chapitre 3 le vèsè 18, 19, li pral pale nou kòman lavi sur la tè vin degrade. N ap fè lekti an pou ou. Nan Jenèz chapitre 3, le vèsè 18, 19. Ki sa l di? Tè a va kale tout kalite pikan ak pengwen ba ou. W ap manje fèy ki pouse nan raje. Se swe kouraj ou ki pou fè ou mete yon mòso pen nan bouch ou, jouk lè w a tounen nan tè nan tè kote ou sòti an. Paske se pousyè ou ye, ou gen pou tounen pousyè ankò. Se la ke Jezi Kris pwal pale ankò. Se la ke kote ke yo di w lavi sur la tè vin degrade. Kote ke lavi sur la tè vin degrade. La ke Jezi Kris li menm li pral pase lòd sa a. Li pral fè latè kale yon seri de pikan, de pengwen. Sa k pral pi mal kote ke l pral tiye nou nèt lan, se lè ke ou menm ki t ap domine, pandan se tan ke nou la nou menm nou t ap domine sou tout zannimo yo, sou tout ti bèt nan bwa yo, sou tout, men kounye a yo vin ap domine sou nou, yo gen pou yo mòde w pandan ke w ap travay pou wè si w te kapab manje yon pen. Ti bèt sa yo vin ap nwizib ou, y ap nwi w. Lavi sur la tè vin degrade, pral gen pikan, pral gen pengwen sur la tè. Latè vin kòmanse ap pwodui yon seri de choz ki vin ki vin fè w prèske vin dekouraje. Se la a latè vin ostil, latè vin degrade. La ke l pwal le pi ba l pwal di w, Se pou w manje yon pen, se avèk kouraj nan fon w, kouraj ponyèt ou ki pral pèmèt ke w ap kapab manje yon pen. E pandansetan ou pral fin manje pen sa, pen sa ou gen pou manje l se jiskaske ou retounen pousyè de latè ankò, w ap sispann redi pou w manje yon pen. Se lè ke nou ale lwen de prezans Bondye. Se lè ke n kite prezans Bondye ale lwen de nou menm. Lè ke n kite plezi mond lan domine nou. Lè ke n kite mond lan ap mache, mond lan ap travay nan lavi nou. Nou vin kite prezans Bondye. Nou vin ale lwen de prezans Bondye. An menm tan tou, nou, lè lan deja ap fè defo. Nou p ap gen tan pou n ta pran tout an pasaj ke n gen pote pou yo, men n ap ba w anpe, ou menm w ap kapab al li yo lakay ou. Lè nou pwale nan Women chapitre, Women chapitre 8, le vèsè 19 a 20. Women chapitre 8 an le vèsè 19 a 20, n ap li l pou ou. Li di w, Pou mwen, nou pa konpare sa n ap soufri kounye a ak bèl bagay Bondye pral fè nou wè yo. Tout kreyasyon Bondye yo ap tann konsa kilè pitit Bondye a va parèt. Paske tout kreyasyon an te tonbe pa fòs anba pouvwa bagay ki pa vo anyen yo. Se pa paske li te vle l, men akòz moun ki te vle l konsa, men se li ki te gen espwa. Ann ale! Ann ale, mezanmi. Nou p ap gen tan pou n kapab detaye yo ba ou. Wè? M panse ke nou menm nou pral fè lèkti yo. Pandansetan ke n ap fè lèkti yo, n ap kapab rejwenn kèk bèl pawòl ladan l. Nou fè lèkti yo nan Women an pou n pa p gen tan detaye l, paske n gen yon ti twazyèm soupwen ke nou te pote pou ou. Twazyèm ti soupwen ke nou te pote pou ou an, li di lanmò kòporèl. Lanmò kòporèl. Nou pral jwenn li se nan Jenèz 3, vèsè 19, nou te gentan fè lèkti sa pou ou, kote ke l te di, w ap soufri pou w ap redui pou w manje yon pen, jiskaske ou antre nan pousyè ke ou te ye a ankò. Se la ke soufrans ou gen pou li diminye. Se la soufrans lan pral diminye. Lè nou pral fè yon ti kout lèkti pou ou, se nan Jenèz chapitre 5, vèsè 5 a 31. Nou p ap gentan li l pou ou paske li vrèman anpil. Nou menm, m panse ke n ap gentan al li l. Nou menm, n ap li Jenèz chapitre 5, le vèsè 5 a 31. Lè nou prale nan Women chapitre 5 an, le vèsè 12. Women 5 an, Women chapitre 5 an, le vèsè 12. Women 5 vèsè 12, li pral di konsa, Se poutèt yon sèl moun peche antre sou latè, peche louvri pòt ba pòt lan pou lanmò. Se konsa lanmò vin pou tout moun. Nou te gentan li l pou ou, nou te deja detaye l pou ou deja. Nou pa vle fè videyo twò long. Nou pa dwe fè videyo nou twò long. Sèl sa ke nou di w. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne avè l. Ou menm ki poko like videyo nou yo, pase. Pase gade videyo nou yo, pase like yo. Bondye ap beni w. Bondye ap vide gras li nan nou menm. An nou rete lakay Bondye. An nou rete devan pòt Bondye. An nou imilye nou lakay Bondye. Bondye lavi an. Bondye k pa tankou tout dye yo. Li pa gen anyen ke l pa fè. Li ka chanje dlo an diven. Li te pran Jonas nan fon lanmè a, li te voye Sentespri a avale l pa yon pwason. Li kapab fè l pou ou. 3 jou 3 mwa nan vant pwason an. Li la. Bondye kapab fè l pou nou. Li manje nan vant pwason an. Li bwè dlo nan vant pwason an. Jodi a, se kapab ou menm ki pral manje nan vant yon pwason. Se kapab ou menm ki pral bwè dlo nan vant yon pwason. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye ranpli nou avèk gras. M panse ke nan yon ti tan ki pa twò long, nou gen pou n vini avèk an dezyèm lan, dezyèm, dezyèm epizòd sou menm lan pou ou. Ki fè, ki pral di w konsekans lan pral pran sou le plan espirityèl. Talè a nou te pale sou le plan fizik lan, kounye a nou pral pran sou le plan espirityèl la ansanm avè w. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè wout avèk nou, ke Bondye, ke gras Bondye kouvri nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. Ede nou pataje videyo nou, like yo, li yo, epi Bondye ap kapab vide gras li nan nou menm. Amèn.